Salut tout moun! Nan videyo jodi a nou vin pale ou de Richard Cavé, de Roberto Martino. Abòne, kòmante, pataje, like epi rete jis nan fen videyo a. Depi y ap pale de moun ki konpoze byen, yo toujou pale de Maestro Richie, Maestro Arly ak Dener Ceïde. Yo toujou bliye mansyone Richard Cavé, ki se yon gwo mizisyen e k ap ekri lontan. Sòti nan Carimi pou pase nan King Passy rive nan Kai. Atis la konpoze anpil gwo hit. Men kèk hit ke Richard Cavé ekri pou lòt moun ak lòt djaz men gen anpil moun ki pa t konnen, sitou mizik King Passy yo. Fanm sa move, Carimi, Zenglendou, Carimi, Are you ready, Carimi, Buzz, Carimi, Por Favor, Carimi, Retounen, King Passy, Diana, King Passy, Sa ou wè, King Passy, Moving On, T-Vice, Malad Kai, Koupab Kai, Kansè Kai pou m site sa yo sèlman. Lè n ap pale de bon konpozitè, fò n ekri non Richard Cavé. Prèske 30 lane depi Roberto Martino ap depoze vokal ak jwe gita nan konpa. Anpil fwa, jijman yo ale twò lwen. M konn ap li kòmantè, m sezi wè kantite moun k ap di Roberto pa konn chante. M pa plase pou m di men atis ki konn chante, ni ki atis ki pa konn chante. Men sa m konnen, yon mizisyen ki bay tout li menm pou kilti nou, tankou mesye sa a, merite yon respè patikilye. Pou kantite albòm mesye sa a pwodui, pou hit m konnen Roberto chante, pou bagay li fè Channmas nan kanaval, anfen. Viv konpa, viv atis lakay. Si w nouvo sou chanèl la, jan m toujou di l la, pa kite l san w pa abòne, kòmante, like epi pataje videyo sa si w renmen travay la. Pa bliye klike sou ti klòch la pou w ka premye moun ki wè videyo nou yo lè yo lage.